Timoun, bonjou timoun. Bonswa mesye dam. Kòman nou ye? Se aktè nou yo, se zanmi w nan, frè w, fanmi w nan, tout pou ou. E nou vini avèk de enfòmasyon pou ou. Yon enfòmasyon ladan yo nou pa t vle pale de li, men difèt ke nou wè okenn moun pa di anyen de li, nou oblije touche l. Apre yo mèt vin gad videyo pa nou yo, pran enfòmasyon sa a pou y al pale de li. E m swete yo pale de li tou. Nou vin di tout fanatik nou yo, rezon ki koz nou pa jwenn epizòd tout timoun se timoun nan konplè, se paske nou pèdi moun yo. Nou pèdi moun yo paske nou pa rete menm kote a ankò. Nou deplase, al rete yon lòt kote. N ap di nou, toujou rete e pataje videyo yo, like yo, e toujou envite zanmi w, envite fanmi w, fè sa tou. Ok, paske l ap bon pou nou, l ap bon pou ou tou. Paske lè w ankouraje nou, nou menm tou nou kontan, nou gen plis ankourajman pou n travay pou ou. Nou pèdi moun yo, e pou nou, pou mwen menm, m ka di, li rive a 9, li ka tou bloke la. Ok, m ka di li rive a 9, epizòd la ka tou bloke paske nou pa gen moun yo ankò. Moun yo rete lwen nou, yo pa disponib. Men gen lòt bagay tou, m ka pwomèt ou. Si m toujou kontinye jwenn moun yo, si m jwenn moun yo rapid wi, men si m pran an bann tan m pa jwenn moun yo, si m jwenn moun yo pi vit ki posib, m ap jis kontinye epizòd la nan menm lanse a pou m kapab fè l konplè pou ou. Men si m pa jwenn moun yo a tan, nan lè m jwenn yo a m ap kontinye. Men pou mwen menm tou m ka di epizòd la bloke, kote l ye a tou bloke tou. Gen bagay n ap vini pou n ajoute nan peryòd kowonaviris la, dirijan nou yo, Ayiti yo, yo te tyenke pou yo mete kouvrefe nan peyi a. Kouvrefe, pou yo fèmen tout antrepriz yo, pou yo rann legliz pa reyini, paske legliz se kote ki reyini anpil moun. Yo te bloke tout bagay sa yo. Mwen gen bagay m ap souliye ki fè m mal, paske yo te bloke legliz yo, yo te fèmen pòt legliz, e yo te menm mare pastè paske nan moman yo te di pou legliz fèmen an, te gen pastè ki fè soud zòrèy, yo te jis kontinye kite pòt legliz yo ouvè. Sa rive, gen pastè te pran kòd. Men tou, sa pa t fè nou tèlman byen, men pa fè nou mal tou. Paske prensip se prensip. Se moun tou nan moman vandredi sen an la, ki chwazi met rara nan lari a. Kisa gouvènman an di? Kisa gouvènman an fè pou anpeche bann rara pran lari? Pou mare ougan tou. Pou mare mèt rara a. Paske ou te mare pastè, sa fè ou pa ka mare ougan? An men si nou fèmen pòt legliz la pou rara, pèmèt m di sa, nou fèmen pòt legliz la pou rara ka pran lari? Nou mechan wi. M pa t ap di anyen sou li, se paske m wè ni radyo, ni televizyon, nou menm pa di anyen sou li. Ni nèg k ap fè gwo vra sou rezo a, nou menm pa di anyen sou li. E tou m swete apre videyo sa a, lè nou pral wè l, m swete nou pale de li. Kouman nou fè ap mare dirijan legliz yo, epi ou, epi rara pran lari, rara ap reyini yon pakèt moun, nou pa bloke yo, m pa wè kot polis yo ye, m pa wè okenn dirijan ki di anyen sou bagay sa a. Gon bagay m ap di fanatik mwen yo. Byen ke gen videyo m lage, gen moun k ap dislike, m ap di fanatik mwen yo, pa joure moun sa yo paske ap toujou gen moun sa yo. N ap di tou moun k ap dislike yo. Olye pou dislike videyo nou yo, sa k manke a di l nan yon kòmantè. Ou mèt ekri l, nou menm n ap jis korije l. Sa w pa renmen an. Ok, sa w pa renmen an, depi w gen fòs, depi w gen kouraj ou mèt ekri l nan yon kòmantè, nou menm n ap jis korije l. Si se fanatik nou ye, ekri l men kote ou pa fanatik nou, si jis pase ou jis pase anba videyo a, ou sèlman gad videyo a epi ou dislike, sa ou pa renmen an, ou mèt di l nou menm n ap korije l. Men y ap di fanatik nou yo, pa joure, pa fè anyen, men kontinye pataje videyo nou. Pa joure, pa fè anyen, men kontinye pataje videyo a ak zanmi w, ak fanmi w, pou plis moun ka wè videyo. Lè sa a, n ap gen plis like ke dislike. N ap gen plis like ke dislike. Ou menm ka dislike videyo nou. Olye pou dislike, ekri sa w pa renmen an nan yon kòmantè epi nou menm n a chanje l pou ou. Lè sa a, fanatik mwen yo, pataje videyo yo plis pou n ka gen plis like ke moun k ap dislike yo. Fanatik nou yo, toujou envite moun yo gade videyo yo. Avan moun yo abòne, toujou gade videyo yo, li mèt yon minit. E silvouplè tou gade tout videyo nou paske apre yon videyo, lòt videyo k ap vini an li pi bèl pase lòt la. Gad videyo nou yo, ou p ap regrèt. Pataje videyo ak zanmi w, ak fanmi w paske ou p ap regrèt anyen. Ou p ap regrèt paske gen yon pakèt bèl videyo sou chanèl la, ki kapab retire strès, ki kapab fè w ri. Pa dekouraje, pa pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon sè w ki gen pwoblèm. Lè sa a, videyo sa li gade a, l ap fè yon bagay nan lavi l. N ap di moun yo, rete ret tann nou, veye nou, n ap toujou vin avèk ti videyo pou ou, pou kapab enjoy ou. Se te yon plèzi pou n te enfòme w, pou n te vin di w sa k koz ou pa jwenn videyo yo. Tchao!